Pawòl Senyè a di nan Sòm 150, que tout ce qui respire loue l'Éternel. Louer. Oui, que tout ce qui respire loue l'Éternel. Louer l'Éternel. So, en un mot, nou sipoze louwe Letènèl an tout tan. Depi ke ou gen souf w ap respire. Chak jou nan lavi w, ou sipoze louwe Senyè a. An un mot, pa gen moun ki ap louwe Senyè a, ni ki ap chante Senyè a, ni ki ap ba l glwa, ki oblije desi e k ap desi nan lavi li. So, tout moun k ap louwe Senyè a, tout moun k ap chante Senyè a, tout moun k ap chèche fas Senyè a, pa gen dwa janm desi nan lavi li. Sèjousi nou wè ke kretyen yo, oubyen nou menm k ap priye Bondye, nou plis mande Bondye, nou plis ap mande l chak jou. O Senyè, nou bezwen tèl bagay. O Senyè, nou bezwen tèl bagay. Nou bezwen gerizon. Nou bezwen lajan. Nou bezwen travay. Nou bezwen sesi. Nou bezwen sela pou nou menm, pou pitit nou, pou fanmi nou, pou nou menm. Tandike nou pa fè sa ke vrèman Bondye ap tann de nou menm nan. Nou pa ba l lwanj. Nou pa remèsye l ase. Si nou te entèlijan, olye ke chak jou nan priyè nou, n ap mande Bondye sesi, n ap mande Bondye sela, nou ta pito ba l lwanj. Paske Bondye li menm sa l manje, sa l bwè, se lwanj, se remèsiman, se bagay sa yo li manje, se bagay sa yo, se de bagay sa yo li viv. Men nou menm, nou kite teknik Bondye ba nou pou nou fè a, pou nou ba l glwa, pou nou remèsye l, epi n ap mande l. Pafwa nou fè wout la vin pi long pou nou, nan mande sèlman. Ou pa wè gen yon pwovèb ki di, lè lòske w ap mande tout lajounen men w rete ouvè, w ap mande, ou ta pi prefere ap bay. Lè w bay, ou gen plis chans pou resevwa. Enben, se nan menm kontèks sa a. Lè w ap bay Senyè a lwanj, lè w ap louwe non li, lè w ap chèche li yon fason ke w ap ba l tout glwa ke li merite, w atire benediksyon, ou fè kè l kontan. E menm jan lè w ap mande yon moun, w ap mande moun nan toutan, toutan, l ap mawon lè l wè w yon lè, l ap kache pou ou, paske otomatikman di, a, men moun ki toujou ap mande m nan, men dam sa, men nèg sa. Men lòske li konnen chak jou w ap bay, ou renmen bay, li p ap kache pou ou. Kè l ouvè lè l wè w, li konnen ou pral ba l yon bagay. Se menm taktik la. Ou nou mande Bondye twòp. E kòmsi nou te ka di, Bondye kache kò l yon kote. Li di nou toujou ap mande l. Men ki lwanj nou ba li li menm? Ki glwa nou ba li li menm? Ki remèsiman vrèman jan l fè bagay pou nou? Nou mande, nou mande, nou mande, nou pa pran teknik la byen. Nou prefere ap mande chak jou. Si n ap gade nan 100 priyè nou fè yo, nan 100, 200 priyè yo, apèn si nou gen youn nan priyè yo ki se lwanj, genyen se pa menm lwanj menm, se plis mande. E sa fè ke wout la pi long pou nou. Nou mande twòp, nou mande Senyè a twòp. Pa gen pwoblèm pou mande Jezi. But, pran kontèks la, se ba l lwanj la ki pi bon. Si w te konn teknik la, ou louwe l, ou ba l remèsiman. Menm lòske bagay yo parèt nwa, di Senyè a mèsi dèske l deja fè sa pou ou. God la renmen sa. God loves that. Li renmen lwanj. Pa bliye m di w, se lwanj ke l manje, se li l bwè. Jodi a, ve m kè m pou nou, nou tout, ni mwen, ni pou lòt yo, se chanje taktik priyè nou yo. Olye kounye a ke w ap mande l chak jou, change them. Louwe l. Di l mèsi, ba l remèsiman pou sa l fè yo. Valè bagay Bondye fè pou ou. Valè bagay Bondye fè pou mwen, pou nou. Pafwa nou twouve yo pa ase. Jan salmis la ba nou. Bondye fè w pa malad. Kout remèsiman. W ap mande l lajan, men l fè w pa malad, li ba w sante. Men w chita w ap mande l lòt bagay. Bondye ba w lajan, men gon lòt bagay l ba w, men ou pa remèsye l pou lajan l ba ou. Bondye ba w travay, w ap mande l lòt bagay, ou pa remèsye l pou travay la. Men ou ki ap mande l ajoute sou sa li ba ou deja. Si w te entèlijan, before ou mande l sou sa l ba ou deja, se remèsye l pou sa l ba ou deja yo. Keep remèsye l, keep ba l louwanj, keep chante non l. Epi kounye an, l ap ajoute lòt bagay. Men si l fin ba ou, epi w ap mande l ankò, epi san w pa remèsye l chak jou pou sa w ba li yo, pou sa l ba ou yo, w ap bay tèt ou pwoblèm nan sans sa a. Bondye renmen moun ki rekonesan nan yon sans ke w ap ba l lwanj pou sa l fè. W ap ba l lwanj, w ap remèsye l paske se li Dye a. Ou sipoze bay Bondye lwanj nèt ale. Espesyalman pou jan li ye, pou sa li ye. Dye gran, Dye fò, Dye se Dye ki domine a. Poukisa w pa bay Bondye a lwanj? Poukisa w pa louwe non l? Paske se Dye. So my friend, se te ti meditasyon sa m te pote ba ou jodi a. Pa bliye, bay Senyè a lwanj ke li menm sèl merite. Olye ke w ap mande l chak jou, olye ke w ap mande l pou sa ke l gentan ba ou deja, w ap mande pou l ajoute sou yo, remèsye l. Fè vi w vin yon vi de remèsiman a Senyè a, olye ke yon vi de mandyansite a Senyè a. Vire bagay yo, chanje yo, konsa ou va wè teknik la, chanjman an va mennen yon lòt pwofi a ou menm. Konsa l va miltipliye benediksyon yo. Bay remèsye li menm davans for what has been done in your life. Senyè a pwoteje timoun yo, li pwoteje fanmi w, li pwoteje lavi w chak jou. Poukisa w pa remèsye l pou sa yo? Li fè w pa lopital, poukisa w pa remèsye l pou sa yo? Li ba w manje chak jou, poukisa w pa remèsye l pou sa yo? Li ba w travay, poukisa w pa remèsye l pou sa yo? Li ba w lajan, poukisa w pa remèsye l pou sa yo? Li ba ou tout sa w bezwen. Gen nou menm ki te Ayiti, gen nou menm ki te lòt peyi, li fè w vin isi, li fè w nan lòt peyi, poukisa w pa remèsye l pou sa yo? Li pwoteje w lavi w, poukisa w pa remèsye l? Gon pakèt lòt ti detay Bondye fè, poukisa w pa remèsye l? Li take you back, li gade tout bagay. Gen bagay ou pa menm wè sa ou pa wè, sa w pa wè yo ankò plis ke sa w wè yo. Poukisa w pa remèsye l pou sa yo? Poukisa w chita ap mande l tout lajounen, ou pa remèsye l? Nou fè Bondye plis defo lè nou chita ap mande l. Se kòmsi nou mete Bondye chita nan yon kwen, men nan bouch li, nan bouch li, l ap kalkile, li di, mesye, gade sa moun yo ap fè m tout lajounen chita ap mande m, men yo pa ban m remèsiman ase. Mwen te kwè nou plis mande Bondye, nou fè Bondye plis domaj, olye ke nou remèsye l chak jou pou n fè kè l kontan, fè Jezi ouvè zèl li pi kontan, men nou plis ap mande l chak jou, nou fè l kwense kò l. Man, ba l lwanj pito. Epi lè l kontan, paske lè w ap fè yon moun danse, lè l fè l kontan, l ap ba ou, menm sa w pa t espere. Fè l kontan pito. And then, day after, l ap bless you. Use that technique. Itilize teknik sa a. Remèsye l. Pafwa menm lòske nan tan difisil yo, ou pa wè bagay, gentan di Senyè a mèsi. Se sa l manje, l renmen. Men lòske gon timoun malad, gon fanmi malad, gon moun, di l mèsi deja, paske ou gentan geri zanmi sa, ou gentan geri fanmi sa, ou gentan geri moun sa. Just di l mèsi pou sa. Li poko ba w travay la, di l mèsi deja l ba w travay la. Li poko ba w lajan ou ta renmen bezwen an, just di l mèsi deja pou lajan an. Kèlkeswa sa w bezwen an, gentan di l mèsi. And then God ki renmen lwanj, ki chita nan lwanj, se la l abite, adorasyon. And then, day after, you will see things change for you. So my friend, my brothers and sisters, God love you. Use teknik sa. Konsa w va wè sa Bondye va fè pou ou nan lavi w gran. Se te Harry, take care, God bless you. Amen.